bonjou, bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou te pase nwit lan e kòman nou leve? Ebyen, jodi a, mwen pote yon videyo kote ke mwen pral pale nou de live ki te fèt yè la. Ebyen, gen anpil, anpil, anpil moun ki refize konprann yon bagay. Mwen menm, lè m fè yon videyo, pa egzanp, lè yon bonis, kòmsi nèg yo, nèg paryaj pa m yo, mete yon bonis sou sit la, pa egzanp, yo anonse yon bonis sou sit la. Mwen menm, mesye, fò m di nou klèman, devwa m se anonse nou li e endike nou lye l ap fèt lan pou nou menm nou pa rate bonis lan. Sa vle di, mwen menm, mwen se yon jwè. Mwen menm k ap fè videyo sa pou nou, mwen menm se yon jwè, menm jan avèk nou. Menm jan nou pèdi lajan nan paryaj la, mwen pèdi, menm jan nou konn genyen, mwen konn genyen tou. Sa vle di, mwen menm, mwen pa anplwaye nan paryaj pa m, mwen pa konn anyen de yo. Mwen menm tou, lè m bezwen yon bagay, mwen ekri yo dabò, mwen mande yo kòman sa ap ye, kòman sa ap ye. Gen anpil moun ki panse kòmsi lè yo bay bonis lan, epi bonis lan varye, kòmsi bonis lan pa bon, bonis lan se yon fake li ye, yo panse mwen menm, se mwen menm ki bay bonis lan. Mwen menm tou, mwen pran nan fake la, paske mwen menm mwen t ap pare, mwen t ap tann kòd, e reyèlman vre, mwen mete kòd lan sou kont mwen, epi li bon, men 100 goud la, lè m konvèti l, mesye, li ban m 50, li ban m 10 goud reyèl. Sa vle di yo voye l 10 goud sou kont prensipal mwen. Mwen menm tou, mwen pran nan kou a. Sa vle di, mwen wè gen anpil moun, bon, kanmenm, gen anpil moun petèt ki te abòne akoz de sa, ki dezabòne. Mesye, se pa mwen. Se pa mwen menm ditou ki fè sa. Mwen menm tou, mwen pran nan kou. Se jis paryaj pa m kounye a ki tonbe nan fake. Paryaj pa m kounye a ap fè gagòt. Sa vle di, paryaj pa m tonbe nan fake. Nèg yo rantre nan krizè. Se sa mwen menm mwen wè. Se pa mwen menm kòmsi lè w wè yon bagay, yo pwoklame yon bonis, epi lè nou moute sou Instagram, pa egzanp, e nou pa ka jwenn live lan. Mwen menm, mwen moute sou Instagram, m ap tann live, mwen pa ka. Kounye a, lè m ekri nèg yo an dirèk, yo di m se yon ti pwoblèm ki genyen, e pasyante yon enstan, bagay. Se sa yo di m. Sa vle di mwen menm mwen pa konnen anyen. Petèt nèg yo kòmanse tonbe nan fòkè, nèg yo kòmanse tonbe nan gagòt, kounye a, sa nèg yo di, se pa sa yo fè. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm. Sa vle di, mesye, nou menm, kontinye abòne ak chanèl la. Paske lè gen bon, mwen menm, mwen tyen aske mwen lage pou nou. Kounye a la, ret konsantre sou paryaj lakay nou, paske aktyèlman la, se paryaj lakay li menm, se li menm ki kanpe sou bagay serye. Paryaj pa m tonbe sou radòt, sou gagòt. Sa vle di nou ka konprann mwen, se pa mwen menm. Lè yon bagay anonse, epi li pa fèt vre, se pa mwen menm. Sa vle di, paryaj pa m kounye a, se sou fake li kanpe, pa gen paryaj pa m fè ki bon. Ou ka konprann mwen. Mwen menm se yon jwè paryaj mwen ye. Mwen jwe nan paryaj pa m, mwen jwe nan aza, e mwen jwe nan paryaj lakay. Men mwen, sa k plis enterese m nan paryaj lakay pafwa, se bonis lan, apre sa se nan paryaj lakay mwen plis jwe. Nou ka konprann mwen. Sa vle di moun ki dezabòne yo, tanpri souple, abòne ak chèn nan pou nou ka ankouraje m nan travay m ap fè a. Sa vle di lè nou wè yon bagay fèt, se pa mwen menm. Lè nou wè nou tcheke sou Instagram, nou pa jwenn live la, se pa mwen menm. Mwen menm tou mwen pa t jwenn li. Se jis apre, yo di mwen sa, pasyante yon enstan, sesi sela, teknisyen nou ap travay, se pa mwen menm. Sa vle di, se nou tout k ap pran nan fake. Paryaj pa m tonbe nan fake kounye a. Sa vle di, moun yo ki dezabòne a, tanpri souple, abòne ak chanèl la pou nou kapab ankouraje m nan travay la m ap fè a. Sa vle di, si jodi a sa fèt, sa fèt konsa, mwen vrèman dezole. Mwen vrèman, vrèman dezole. Mesye, eskize mwen paske mwen pwomèt nou sa p ap pwodui ankò. Paske mwen, petèt, pou m lage yon videyo sou paryaj pa m, fòk mwen asire ke bonis lan p ap vin konsa. Sa vle di, yèswa, tout yèswa, m ap di nou, mwen pa konn kòman bonis lan ap vini, men mwen swete ke li vini sou kont prensipal nou. Men malerezman, li pa vini sou kont prensipal nou, yo fè menm radòt lan, pi mal toujou, paske premye fwa li te 250 goud. Lè yo chanje l, li ba w 25 goud, menm lè w pa t ka jwe ak l. Men kounye a yo bay 100 goud, mwen panse l ta prale sou kont prensipal la, kaka voye pi rèd, li ale sou kont bonis. Lè w chanje l, l ap ba w 10 goud. Sa vle di se pa mwen. Moun ki dezabòne yo, tanpri souple, reabòne ak chanèl la pou nou kapab ankouraje m nan travay la m ap fè a. Paryaj pa m kanpe sou fake. Dorenavan, n ap kontinye avèk paryaj lakay nou. Aza paryaj nou. E m ap fè rechèch sou lòt paryaj toujou pou m wè kòman sa ye, pou m ka pote pou nou. Tanpri souple, moun ki dezabòne yo, abòne ak chanèl la pou nou ka ankouraje m. Sa vle di lè nou wè yon bagay fèt, se pa mwen menm. Mwen menm tou, mwen pran nan fake la. Mwen menm tou, mwen pran nan gagòt la. E mwen kontakte nèg yo, yo di dezole, e bonus la vini, e se bonus lan se menm jan an li ye, sesi sela, bagay. Mwen pa ka fè anyen. Sa vle di mwen renmen nou, mwen pap janm vle pote kòmsi yon bagay mwen pa konnen. Se sa k fè mwen te di nou mwen pa t konn kòman bonus lan t ap vini. Malerezman, li vini nan move bò a. Tanpri souple, moun ki dezabòne yo, reabòne, kòmante, like videyo nou yo pou nou pa pèdi anyen. Mèsi.